Malgre gen kèk fanatik ki ret konfyan, konsa tou gen anpil k ap poze kesyon. Èske san Melchie Dumornay, Ayiti kapab kalifye sou Repiblik Dominikèn? Bonjou bonswa fanatik, se Balad Kante lakay ou, se toujou yon plezi pou n pale foutbòl. Si w fèk tonbe sou chanèl sa, nou di w byenvni e ankouraje w abòne si w renmen sa ki gen rapò avèk jwè ayisyen ou lakay ou, donk isit lan se de jwè de foutbòl ayisyen ke nou pale. Nan videyo sa, nou pral pale de match Ayiti, Repiblik Dominikèn ki gen pou fèt 17 avril k ap vini la a 8 è nan aswè, yon match ki gen yon enpòtans kapital pou tou lè 2 seleksyon yo. Yon viktwa, yon match nil ap sifi pou Ayiti kalifye pou pwochèn faz lan, epi Repiblik Dominikèn gen obligasyon fè viktwa. Jodi an la, Repiblik vwazin nan te rive nan peyi Gwadloup e yo menm fè premye seyans antrènman yo sou tè sa a, donk match lan ki ofisyèlman lanse. Jan n di l nan kesyon an, èske san Melchie Ayiti kapab bat Repiblik Dominikèn? Pou anpil fanatik ki souvan ap minimize ekip sa a, m ap fè nou konnen, e m toujou fè nou konnen tou, Ayiti, Pòtoriko, nou te minimize ekip Pòtoriko, nou sonje kòman skò an te pral ye. Donk fòk nou rete enb e prepare tout match yo kòmsi se te yon final. E si Repiblik Dominikèn nan ka rive nan faz sa kote ke fòk nou pa pèdi devan l pou nou kalifye, donk se yon ekip pou n bay anpil, anpil enpòtans. Nan videyo sa, nou pral eseye touche kèk pwen ki pou nou menm ta sipoze ban nou espwa ke match sa nou ta sipoze bat li. Yes, Corventina pa la, nou konnen rezon deja, li gen kèk ti pepen fizik, Lyon ki gen 2 match trè trè enpòtan ki gen pou vini nan pwochen jou la e Melchie se yon jwez ki vrèman youn nan kad ki genyen anndan efektif OL Lyon nan, donk Lyon sipoze pran tout dispozisyon pou prepare. Men jan m souvan di l, yon seleksyon nasyonal se yon seleksyon de meyè jwè yon peyi, si n ap pale de seleksyon ayisyèn nan, yo seleksyone pi bon jwez nou genyen ki an aktivite nan moman, selon sa definisyon ye, pou reprezante yon peyi. Donk, nou pa oblije depann de yon sèl jwez pou n al gen yon match. Ilèvrè ke n ap santi absans lan, absans Melchie kapab koute nou trè trè chè, paske lè Melchie la, vle ou pa, gen yon asirans li pote, swa sou sante mantal nou, eksetera. Men, Melchie, si l pa la, seleksyon an ta sipoze al fè viktwa lan, lòt medam yo se pou sa ke yo la. Donk se yon lòt opòtinite ke yo genyen pou yo pwouve coach PA ke si Melchie pa la, mwen menm m kapab pran plas lan pou m fè djòb lan kòmsadwa, paske se yon ekip, se kolektif lan avan tou. Donk, Melchie pa la, mwen panse ke nou gen kèk ranfò, kèk ranfò de kalite ki nan gwoup lan. Deja, nou gen prezans Nérilia Mondésir ki ap fè yon trè bèl kòmansman de sezon avèk klèb li. Deja li enplike sou 3 gòl, 2 pas, yon gòl pandan sezon sa. Epi nou gen yon ranfò ki se Océane Toussaint anba gòl la. Nou konnen Océane se vrèman yon gadyèn ke seleksyon an e ap chame lontan, ke nou ta swete mennen nan bato an. Efektivman, pou mwa avril sa, li ofisyèlman asepte jwe pou nou menm e li deja prezan nan peyi Gwadloup. Ilèvrè ke li te rate e premye match lan, nou te bay rezon yo deja, e fwa sa, jwez lan pa gen dout l ap prezan anba gòl lan pou nou. Donk sa se youn nan asirans ki genyen konsènan match foutbòl sa. Dezyèm nan se prezans Brittany Raffineau. Brittany se yon jwez k ap jwe nan peyi Pòtigal, k ap jwe nan yon lig ki akseptab, m pa di plizoumwen. Donk se yon jwez, si n ap gade chif li pandan sezon ke m te bay sou balad, nou kapab wè se yon jwez ki an aktivite e ki ap jwe regilyèman, eksetera. Donk, yon jwez konsa ki petèt, selon statistik li, nou pral di si n jwenn 5 okazyon nan match sa a ki kapab mete omwen 4, yon jwez balon ayeryen yo tou, nou kapab repoze nou sou li menm paske li vrèman gon trè bèl otè. Donk, si tout kondisyon reyini, ekip lan poze sann l, nou ta sipoze bat match sa trè fasil. Donk, nou kapab gade ekip Repiblik Dominikèn nan, nou wè se yon ekip ki trè fizik. Sa, Se youn nan bagay nou remake nan seleksyon vwazin nan. E nou kapab wè, yo fè anpil deklarasyon pandan semèn nan, yo di ke se pral yon gè ke l pral ye ant yo menm avèk Ayiti, se yon match kote ke yo sipoze mennen peyi yo avèk espwa kalifye pou koup di mond. Yo pale tou de jwez nou ki gen eksperyans, k ap jwe nan wo nivo eksetera. Men yo menm yo di se yon match foutbòl, se 11 kont 11, yo pral fè sa ki esansyèl lan pou yo jwenn kalifikasyon. Donk, lè yon pakèt jwez yo montre w yo trè konfyan, yo di w se nan gè yo prale, sa vle di mantalite jwez sa yo se mantal dasye ke l ye. Donk, nou menm bò kote pa nou, fòk nou prepare nou fizikman, sikolojikman pou n al jwe jwèt sa. Epi yon match Ayiti-Repiblik Dominikèn, se pa yon match ke n ka pran alalejè ditou ditou. Donk fòk jwez nou yo met nan tèt yo ke se p ap yon ti advèsè, se vwazen nou e nou konn kòman relasyon 2 peyi sa yo ye. Donk mwen menm, m panse ke m pa gen pou m pè lefè ke Corvindina pa la, gen lòt eleman nan gwoup sa a ki kapab fè djòb lan malgre l pa la. Donk se kolektif lan pou nou avan tou. Nou gen coach Pia ki vrèman gen eksperyans, ki konn kisa pou l fè nan jan de sitiyasyon sa yo. E deja nou kapab remake li fè apèl a 4 nouvèl ranfò ki gen pou rejwenn gwoup lan nan pwochen match sa. Donk nan ranfò yo la, gen Decombes, vrèman mwen yon kout videyo de jwez sa, se yon lateral goch ekselan ke mwen menm m panse ke ki kapab titilè. Donk nou wè coach Pia se yon coach ki vrèman li bay merit lan a moun ki merite l. Se pa yon coach yon pral di ok se sou sa w te fè dans le passé ki pral di w ap jwe match sa. Donk pa etone nou, nou wè Decombes ki vini an, si se li ki mye nan antrènman, li ka mete Tabitha sou ban. Èske nou konprann? Donk pa gen fè kado avèk coach ki wo nivo a. Donk rete pou n tann, men jan m di l la, mwen menm, m tèt frèt a lòt medam yo pou yo degaje yo al fè sa pou yo fè an malgre nou pa gen prezans Melchie. Donk fin kalifye pou dènyè faz lan, pa gen dout n ap gen Melchie nan dènyè faz la. Sonje m te di nou dènyè faz lan, n ap rantre dirèk nan kar de final, fè viktwa. Si n fè pati de 4 yo, oubyen demi final lan menm, n ap kalifye pou koup di mond, e si n fè final, n ap kalifye pou Jeux Olympiques Los Angeles 2028. Donk, an gwo se sa fanatik, ak Melchie, san Melchie, nou sipoze tape vwazen byen byen tape. Rete konekte a Balad, se toujou yon plezi, abòne, pataje.